Bonjou, bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de kilè w ap tande mwen, kilè w ap gade ti videyo sa. Avan ke menm nou kòmanse, si se premye fwa w ap gade videyo sa, si se premye fwa ou sou chanèl sa, pa bliye abòne, peze ti bouton abòne a, ki se subscribe, si YouTube ou a an fransè, abòne, si li an anglè, subscribe, si li an espanyòl, m pa konnen. But, peze ti bouton, epi make sure peze ti bouton klòch la tou. W ap wè l fèt tankou klòch, peze li. Ti bouton sa la, chak fwa m lage yon videyo, li voye yon notifikasyon nan telefòn ou an pou l fè w konnen ke mwen lage yon videyo. Espesyalman si n ap pale, gen anpil videyo nou ap lage. Bon, n ap di tout videyo nou lage yo, se bagay ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan ke ou sipoze gade. Bon, pou n kòmanse, ann kòmanse avèk jodi a, ti videyo sa vrèman, vrèman kout. Men nou vle fè nou konnen ke si moun ki ap viv Ayiti yo, ki rete nan zòn Lali avèk nan zòn Petyonvil, apati de demen si Dye ve, which demen si Dye ve 20 janvye, apati de 20 janvye, sa k fè m di demen si Dye ve, paske jodi a 19, apati de 20 janvye 2023, yo ap sispann resevwa aplikasyon pou demand paspò, pou moun ki bezwen al fè paspò, yo ap sispann resevwa demand sa yo apati de 20 janvye poutèt pwoblèm teknik. Bon, lè yo di nou pwoblèm teknik, sa vle di sistèm nan gen dwa tonbe paske twòp moun ap pral fè paspò. Lè n ap gade videyo ki sou rezo sosyo yo, n ap gade ki valè moun k ap pral fè paspò, se yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman tèt chaje avèk pwogram Biden lage a, se yon bagay ki vrèman tèt chaje. Se kòmsi w t ap di ou wè lè moun ap nan manifestasyon. Se konsa pwoblèm nan vin koze la, ki fè yo di apati de 20 janvye 2023, nan zòn Lali, si w nan zòn Lali avèk Petyonvil, kote n konn al fè paspò a, direksyon an p ap fonksyone poutèt pwoblèm teknik. Ok? So, si w gon fanmi w Ayiti ki rete nan zòn sa yo, di l ki te bezwen al fè paspò, di l bon, tou di fanmi sa li pa bezwen al pèdi tan ale anba, koz paspò a p ap ka, yo p ap ka kouche paspò a pou li, jan nou vrèman, jan nou konn di l nan bon kreyòl la, yo p ap ka kouche paspò a pou li. Ok? So, se ti nouvèl sa m te gen pou nou. M ta swete li ede anpil nan nou. So, pataje ti videyo a, pataje li, epi pa bliye like, kòmante, peze ti bouton j'aime nan avèk abòne a pou nou ka rete konekte. Bon, m ale, n a wè ankò avèk yon lòt ti bout videyo.